guys, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? So depi nou wè m ankò, konnen se yon lòt videyo ki pral lage. Ok, so videyo jodi a se yon prank li ye. M gon zanmi m pral wè l, li di m al wè l. So m ap tou pwofite prank li avèk sa yo. M ap prank li. Ok, so yeah. So ret branche avè m, ann gade videyo a. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like, ok? So ret branche, nou pral prank li. Sky, say hi. Hi, I'm Sky. Today we're gonna prank Angelita. We can prank Angelita. With the cockroaches. With the cockroaches. Nou pral prank Angelita avèk ravèt yo. Say it. Nou pral prank. Prank. Angelita. Angelita. Avèk. Avèk. Ravèt. Ravèt. Yo. Yo. L ap pale kreyòl. Ok guys, so n ap wè lè m rive, ok? Ret branche, ret branche, ret branche, ret branche, ret branche, ret branche, ret branche. N ap wè talè, ret branche, ret branche, ret branche, ret branche. N ap wè. So, sa se lakay Angelita, guys. So, mwen rive lakay li. So, bagay yo nan men. How you doing? Say hi, Sky. Say hi. Ok, Sky. Come on. Let's go. Let's go see Angelita. Yeah, let's go see Angelita. Yeah. Yeah. She's like, yeah. Tell Reggie. We saw that hot start ads and people talked about it too. The Washington Wizards have a lot of talent on this team. So you're not surprised to see them make a run. But now is a great opportunity to see Sky, sit down. It's not your house. It's Tita's house. Sky, siéntate, Sky. Oh my God. Come on. Come on. Oh my God. Gade pa ke vin gade on bèt sou sa. Poukisa? On bèt. Reggie Perry, 3 minutes of action. Non, a pa bèt. Sa l ye? Non, a pa bèt. Se yon fake. Non, touye l Angelita. Touye l. Non, sa e fake yo ye. Yo pa fake. Touye l Tita. Fake. That's a fake. Fè l. Makin touye l. Sa mete l. Touye l. Ou menm. Men se prank Angelita prank la. Ou pè l Angelita? Men se prank Angelita prank la pa mache. Sky, you like those things? Gon lòt la ankò, wi. Mete youn la. Make nou te sipoze kite l. No, I know it wouldn't be like this. Just to see two of them like that now. Ou te sipoze kite. Ou te sipoze kite l. Wi, pou ka touye l. Mwen eseye prank Angelita, prank la mal pase. Prank la mal pase. Di bonjou, Tita. Hi, guys. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou byen? Tout li vin prank mwen yon ravèt, li vin met sou tab lakay mwen. Prank la pa pase. Ou wè depi lè m vini an m met yon kamera la, ban m moutre w. Talè, ou wè l? M wè Makin ap gade l, m di Makin genlè konnen. Wi, m di Makin genlè konnen, men l ap gade kon. Non, m pa konnen non. Non, m te di kamera a, m te gon kamera, e detache m detache l. Oh, detache l? Ya, sa yon ti GoPro. Ok guys, nou wè chak fwa m eseye fè prank ravèt sa, li pa vle pase. Chak fwa m eseye fè prank ravèt sa, li pa vle pase. M eseye fè l sou Christian, li pa pase. M al fè l sou zanmi m nan, li pase yon ti kal, wi, but li pa fin pase nèt jan m te vle l la. So, m ap di nou, si nou te renmen l, ok, pa bliye pataje, kòmante, share e like. E an menm tan m ap di nou gon pati nan videyo a ki nwa, e pa fòt mwen, se m pa t lakay mwen, se lakay zanmi m nan m te ye. Se yon prank m t al fè, m pa t ka di l pou l mete limyè, ok? So, yeah. So, pa bliye pataje, share, kòmante, like. E an menm tan m ap di nou konsa, sorry m pa ka poste pi souvan, paske m ap travay, travay mwen m pa gen ase de tan vrèman pou m ka filme videyo jan m ta vle filme an, ok? So, e sa k fè nou pa wè m souvan menm jan nou te wè m nan ankò. So, nou wè vizaj la kòmanse chanje, m ap pase lalwa. Lalwa, timoun, li tèlman ede m avèk vizaj mwen. Li retire tout ti tach nwa yo. Li kòmanse, li pa fini non. Li kòmanse retire tout ti tach nwa yo. Si n ap gade nou wè sa yo la. M pa gen poud nan vizaj mwen. M pase lalwa prèske chak swa. Epi li ede m anpil anpil. So yeah, pa bliye pataje, kòmante, share, like. Ok? Kraze, kraze ti klòch notifikasyon an, klike sou li, ok? E li pi enpòtan, klike sou li, ok? So, byento n ap wè ankò. Pase bòn nwi, mwen renmen nou. Mwah! Bye!